gen? Ah, nou la, nou poze, men. Ah, ou konnen, men. Ou konnen, wè, men, lè m te lekòl, m te renmen fè deba avèk kondisip mwen yo, men. E vre? Ah, monchè, on bagay ou renmen fè anpil. Anpil, men, ou konnen lè m sot lekòl, men, lè m gon leson nan tèt mwen, m konn al fè kòmsi m konn al fè echanj kesyon avèk kondisip mwen yo, men. M pa konn si w konn fè sa tou, men. M konn fè sa. Nan ki matyè ou fò? M pap ba w manti, istwa Dayiti, baz. Istwa Dayiti. Kòm se pa istwa non, istwa Dayiti. Istwa Dayiti, e sou do m pot sa, baz. E vre? Sou do m. Kòm m te gon kouzen m, ou konnen m te gon kouzen m ki te istwa. E pa istwa sa non, papa. Ah, enben m apral poze yon ti kesyon m wè si w fò. E ou menm, e ou menm nan ki matyè w fò? Ah, monchè, matematik, monchè. Matematik. Ah, m se papa, wi, nèg, nan matematik la. Ok, ok. Quelle est la forme de la Terre? La forme de la Terre, moyenne de ou de 4? Moyenne de ou de 4? Oh! A misye ap di la. La forme. Enben, pa gen pwoblèm, non. E li menm, misye, e li menm, ou mèt kenbe pawòl ou a, papa. Ok, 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 ok. Nan ki klas ou rive? M rive nan twazyèm. Ou rive nan twazyèm? Wi. Mwen menm reto m fè, bay. Reto. Reto m fè, ok. Ay, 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 ou bon. Nan ki klas ou fè? Ou bon. Nan ki klas ou rive? Twazyèm. Ok, ou rive nan twazyèm. M ap poze w yon kesyon. Kòm ou di ou sa matematik, e papa w ye, m ap fè w rele m papa. 5 plis 5. 25! An, w ap bat mwen? 25? Ki bagay misye ap di la? Kouman fè 25? 5 plis 5, konbyen, 5 plis 5, konbyen l fè? E kòlèt ou m ta pran talè w ban m bout pawòl sa a kounye a w ap vin pale de. Kouman bout pawòl la? Istwa Dayiti mwen e sou do m pot sa mwen, men verite m ba w, e 5 plis 5. 25. Kouman 25 lan? Oh, oh. E konsa w di konsa, e mèt matematik ou ye, papa matematik la? Men ou te di, ou t ap pale de afè, m te di w twazyèm. Men w pa t poze m ki twazyèm. Ok, ki twazyèm ou te fè? Twazyèm ane preskolè, men. Twazyèm ane preskolè. Enben wi. Donk, gade tout tenten mesye. Misye ap bat mwen.